Bondye gen pou lòm yon amou egal. Bondye pa nan okenn moun sesi, moun presye, moun galri, moun koridò, moun nan lakou, pa gen sa nan Bondye. Bondye pa nan diskriminasyon, nous avons un Dieu égal. E lè w ap gade lajistis, lajistis se yon reyon ki sot nan Bondye. Poukisa m di lajistis se yon reyon ki sot nan Bondye? Se an rezon de anblèm jistis la k fè m di lajistis se yon reyon ki sot nan Bondye. Anblèm jistis la, kisa l ye? Yon balans. Yon balans ekilibre par ses deux plateaux. Se pa sa? Lè n rive nan ministè de la jistis oubyen nou rive devan tribinal, nou rive devan pakè, devan kou dapèl, nou jwenn anblèm de la jistis la se yon balans e ki ekilibre par ses deux plateaux. Se konsa Bondye ye tou, Bondye dwat. Bondye pa nan diskriminasyon, entèl se moun galri, entèl se moun lakou, entèl se moun jaden. Non, Bondye pa nan sa. Bondye wè moun. E Bondye tèlman wè moun an gwo, w ap remake nou respire menm jan. Gran nèg, malere, milyonè, nèg a pye, nèg bisiklèt, nèg motosiklèt, nou respire menm jan. Paske nan Bondye, gon pwen egal. Nou manje menm jan a bouch nou. E manje a transfòme menm jan anndan vant nou. E nou tout al jete l menm jan. Sa a, li eksplike un Dieu équilibré. Pa egzanp, an nou pran lòm nan. Lòm nan gon fòs kote ladan l, lòm nan gon diskriminasyon ladan l. Lòm nan gon siperyè, lòm nan gon enferyè, lòm nan gon pli bon, lòm nan gon mwen bon. Paske nan lòm gen sa, men nan Bondye pa gen sa. Pa egzanp, menm gon sentiwon nan senti m la a. Sentiwon sa tèlman siperyè, m p ap ka fin jwi l vre. Li siperyè. Men, dans l'univers de sentiwon, w ap jwenn plizyè tip de sentiwon. W ap jwenn yon sentiwon la a, li p ap fè w dezan. Pandan l nan senti w la, afòs de pede mete, li izaje, li vyeyi. Se lòm ki fè l. Sa vle di dans l'univers de sentiwon, w ap jwenn plizyè tip. Se pa sentiwon sèlman, menm nan tisi, menm nan twal. W ap jwenn tisi a, w ap jwenn nan pafen an, tout bagay ki sot nan men lòm, li diskriminatwa. Tout bagay ki sot nan men lòm. Men tout bagay ki sot nan Bondye, li egal, li ekilibre, li parèy. Bondye ba nou solèy, eklere nou tout, ilimine nou tout, kominike lavi a nou tout. Bondye ba nou dlo, yon likid inivèsèl, yon likid kristal. Depi w di dlo, si w kolore l, ou fè l ji, si w kolore l, ou mete l nan, ou metamòfoze li, ou fè yon bagay avè l, oke. Men si l rete dlo, natirèlman dlo, tout kote w pase w wè l dlo, epi dlo, dlo, dlo. Men depi lòm met men yon bagay, e ou wè imaj lòm nan klè. Kisa w wè nan imaj lòm nan? Gen moun ki ret nan gwo kay, gen moun ki ret nan bèl kay, gen moun ki ret nan ti kay, gen moun ki ret nan yon ajoupa, gen moun ki dòmi atè, gen moun ki dòmi sou galri, gen moun ki dòmi nan vye machin remize, gen moun ki dòmi anba remiz. Paske tout sa k lòm nan fè a menm, li gen yon diskriminasyon. Enben, aswè a, Nou te di si lòm te prete ces deux facultés ke yo twouve dans la fourmi, nou t ap soulaje, pa t ap gen tout malveyan sa yo, pa t ap gen do pye anfle, pa t ap gen tonbe kriz malkadi, pa t ap gen bagay sa yo. M t ap renmen wè w. M t ap renmen wè w, m t ap vle wè w, e m t ap toujou wè w, e n t ap mache ansanm. E lòm t ap akonpli tout jou l yo. Pa gen moun ki t ap mouri a force de l'âge. Pa gen okenn lanp k ap etenn nan plen solèy. Tout lanp t ap limen avèk pwisans enèji li gen nan rezèvwa l la, epi li t ap sispann limen lè enèji a seche. Men malerezman, si n vle pale onètman, nou jwenn gen anpil lanp ki mouri, ki etenn, men l toujou gen gaz. Sa sa vle di mesye dam? Yon lanp ki etenn, men l toujou gen gaz. Se van vanktyèl, de van fò, de van vyolan ki soufle lanp la, ki odesi menm de kapasite limyè lanp la ap bay la, epi pfff, li tiye l. Men lè w sekwe lanp la, ou wè anba lanp la toujou gen gaz. Toujou gen enèji. Lè w al nan yon antèman, yon jèn demwazèl de 28 an, de 24 an, de 14 an, de 15 an, epi w gade l ekspoze nan yon bwat, ekspoze nan yon palwa funèb, se yon lanp ki etenn men l gen gaz toujou. Kèk fwa yo defèt li. Lè w gade, gen de mò w ap gade sou le plan psikolojik, ou wè pa manke anpil pou l ouvè zye l, pa manke anpil pou l bat bouch li, pa manke anpil pou l leve chita. Men gon presyon majik, gon presyon mistik, gon presyon malefik e ki kenbe l, anchene l par les liens de la mort e fèmen bwat la, e fèmen fenèt la, et vous ne verrez plus jamais ce visage. Kèk fwa, se pa natirèl. Kèk fwa, se pa nòmal. Se de moun ki pa fin jwi tan yo, men y al bonè. Y ale an plen solèy. Y ale an plen midi. E dayè tout moun konnen le mécanisme de la vie se maten, midi, swa. E gen ki o pti bonè, o pti bonè. Gen timoun nan bèso, nan kazak, a la sòti de zantray manman yo, yo pa viv. Sa se granm maten. Genyen, yo kòmanse travèse perimèt lavi a, men an plen solèy, an plen midi. Frape pa yon kout lè, frape pa yon kout zonbi, frape pa yon kout mò, finalman etenn an plen solèy. E tandike Bondye, li plase lavi a, e li te ba lòm libète pou lòm pakouri letandi de lavi, pou l fè matine l lè manman n akouche l, pou l fè midi l lè l jèn gason byen kanpe, pou l fè sware l lè l pral ale, lè vyeyès kòmanse anpòte li. Bon, se tout bon vre, li fin viv, il s'en va par le chemin de toute la terre. Se konsa pwogram nan. Men malerezman, pa le fèt ke n pa mande foumi prete sè de fakilte ke l genyen, lavi nou gon anbigwite ladan l, gen mechanste, youn ap detwi lòt. M t ap pase bò televizyon nasyonal. Pandan m ap pase bò televizyon nasyonal, m jwenn yon militè, yon polis, yon polisye k ap rale, k ap rale machin. L ap rale machin, l ap rale machin. Lè m gade polisye sa a, an plen solèy, l ap rale machin, m santi li pa touche, yo pa peye l ase pou sa l ap fè a. M santi nan repatisyon de djòb oubyen repatisyon de salè, gen de tip danplwaye, se pou yo te peye moun sa yo byen. Se yon militè avèk yon pwofesè de klas. Moun sa yo te dwe ba yon bon ti kòb pou konsole yo, pou soulaje yo. Paske yon pwofesè de klas, li gen yon gwoup elèv devan l. Gwoup elèv sa yo ou wè devan l nan, ki moun sa? Yon prezidan de la repiblik. Ki moun sa? Yon senatè. Ki moun sa? Yon depite. Ki moun sa ki nan sal de klas sa? Yon direktè jeneral. Devan l. Pwofesè a, les élèves à ses pieds. Li gen tout tip de moun sa yo devan l, l ap fòme yo, l ap ba yo les notions. E moun sa yo lavi a long devan yo. E pwofesè a, a ki sa l soti? Anyen. Dayè pwofesè a, li gon pwoblèm. Ki pwoblèm pwofesè a genyen? Li gon liks ki kouvri l. Yon travayè, yon mekanisyen pi byen ke yon pwofesè. Paske mekanisyen gen rad garaj li. Depi l met vye rad garaj li sou li la a, kle l, lwil li, afè l nan garaj li. Men pwofesè a li menm, l ap pede vin sou moun. Bon, omwen fò l ta chanje rad kèk fwa. Ou wè ti salè l ap touche a, li pase nan abiman, nan rad. Vin jwenn n ap travèse yon peryòd la, moun pa respekte moun. Yon pwofesè pa ka pran chans e kouvri tout semèn nan yon sèl chemiz. M pa konn pou ti klas jaden danfan, ti klas timoun ki pa wè, k ap danse, k ap gade flè. Men klas, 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 klas. Pwofesè sa a, omwen, m pa pral di konbyen fwa pou l chanje chemiz, men fòk gon on òkès, on òkestrasyon dabiman, paske l ap vin sou moun. M pa di konbyen, m pa di konbyen, men, anfèt, ou wè sa m ap di a? E gen elèv ki frekan. Gen elèv ki malonèt. Sitou nan fenomèn dyaspora sa a, elèv gen posiblite nan men yo, se yo ki peye lekòl yo, yo ka achte sa yo vle, elèv ap vin lekòl nan vwati pa l. Pandan pwofesè a li menm li se yon pyeton. E nou di, mes frères, mes chers amis, yon pwofesè de klas, se pou te peye l. E fò l mande yon ti bagay chak maten. Ou wè moun k ap pale anpil, moun k ap pale anpil. A, fò l nouri. Yon moun k ap pale anpil, li ta dwe gen tout yon inivè de kontantman. Lè m di inivè de kontantman, keseswa rad l ap met sou li, keseswa asyèt manje k devan l pou l manje, keseswa salè. Mwen m di yon inivè de kontantman. Èske nou konprann sa m di a? Yon pwofesè de klas ta sipoze genyen yon inivè de kontantman, keseswa kote l rete tou. Ezans de kote l rete, ezans de l ap antre la a. Ezans yon kote pou l al fè yon ti chita, pou l al fè yon ti repoze. Ezans pou l genyen yon posiblite, men balanse. Lè m di balanse, pandan l ap depanse a, epi l gen yon rezèv nan pòch li. Li pa bezwen ap al frape tèt li. E sa m pral di a tèlman di, byeneme, m ap mande nou pou nou sipòte m sa m pral di a. Gen de pwofesè de klas, li ale oubyen l ap fèmen kay nan men moun, nan men moun la fèmen kay la, moun nan pa lekòl, li pa konn li, li pa konn anyen. E chak fwa w di l mèt entèl li nève. Li pa mande Bondye mèt entèl pa ka peye l kay li. Gade, antouka, yo ta dwe remanye salè pwofesè. Pou m retounen sou militè m te di w k ap rale. K ap rale e machin an sikilasyon nan mitan lari a, an plèn ri. M ap gade militè sa a, sa fè m mal. M fè chofè a fè yon ti kanpe machin nan pou mwen, m ap gade misye nan mitan lari a. Tanto l rale gwoup sa a, apre l rale gwoup sa a, apre l rale gwoup sa a. Li nan oryantasyon dè 4 pwen kadino. E m santi salè l pa reponn pou kanpe l kanpe nan mitan lari a. Epi, m santi li ta dwe jwenn yon ankourajman pa moun k ap pase, pa moun l ap bay sèvis. E menm militè sa k te kanpe nan mitan kafou a, aprè midi, li pral bò, l ap pase bò lakay la. Epi m wè misye ap pase bò lakay la. Epi m rele l. M di misye, monchè, toutalè a m sot pase bò televizyon nasyonal la, m te wè w nan mitan lari a, ap rale machin. E m te gade w tan, m te gade w tan. E m te santi, aprè midi konsa, lè w ap pase konsa, fò ta gen yon ti valiz ki plen kòb ladan. Pa chak moun, chak machin ou rale yo, pou chak moun k ap pase te ba w yon dola. Pou chak moun te ba w yon dola, epi aprè midi, non sèlman ji ou ta bwè, men kote ou ta lonje kò w, ou ta repare jounen an, ou ta plizoumwen renèt. M di malerezman pa gen konpreyansyon sa pou yo ta fè sa pou ou. M di mwen menm, m tèlman renmen sèvis ou a, m ba tèt mwen disiplin, m ap ba ou 20 dola ameriken chak mwa. E w a mete l sou salè w la, la allocation, la locomotion, la transpòtasyon. Misye tèlman sezi lè m di l sa, chak fwa l sot fè sikilasyon, li pase bò lakay la, li pase, li frape baryè a, paske gon moun ki konprann li. Lè w konprann yon moun, li se esklav ou tande. Jodi a, kisa k fè n pa ka jwenn konpreyansyon moun? Paske nou trete moun twò mal. Kisa k fè lè w rele yon moun pou l rann ou sèvis, li bougonnen, li boude, l fache, l move, li menm mawon? Menm yon timoun ou konn rele l pou voye l, li kache. Paske rele l voye l la se yon anmèdeman wi. Ou anmède l. Paske lè w ap fè moun fè kòve, ou pa itil moun nan, ou pa soulaje moun nan, ou pa ede l viv. Se tout bagay sa anpil nèg revòlte a wi. Paske yon moun k ap sèvi w, ou te dwe swanye l. Yon moun k ap sèvi w. Swanye l nan tout nivo. Swanye l nan respè pou sispann fè l bourike. Pou sispann fè l ap pede kouri dèyè w, pandye dèyè w tankou yon kabrit. Epi ou pa gen okenn konpreyansyon pou li. Ou pa gen okenn soulajman pou li. M gen yon ti jenòm avèk mwen la, li vin la avè m. Li gen 26 an depi l avè m. Depi m marye a, misye avè m. Li marye lakay li, gen madanm, li gen pitit, li toujou avè m. Li pa oblije toujou avè m, li granmoun lakay. Sa l ap pandye dèyè m fè? Men l santi gen lavi. Li vin lakay mwen. Li vin jwenn mwen. E mwen menm, pandan l vin jwenn mwen an, m oblije trete l tankou esklav. Li marye, li gen pitit. M oblije trete l kòm yon pè de fami, paske mwen menm m se yon pè de fami. Gen moun ki konprann se sèl li menm ki pè de fami, men tout moun ki akote l, tout se restavèk, se tchoul, se domestik. Ou se pè de fami, lè w gen yon pè de fami ki bò kote w, se pou w trete l an pè de fami. Si w pa ka mete yon chapo nan tèt li, mete yon kepi. Ou pa ka mete yon kepi nan tèt li, mete yon berè. Èske w konprann? Misye se yon pè de fami. Li lakay li, li ta pran otorite lakay li, otorite marital li, paske li pa ret a moun. Li te ret avè m lè l te tou piti. Men li granmoun, li marye, bag maryaj li nan dwèt li, madanm pitit li. Se pou l ta pran libète l, chache manje pou pitit li, toupatou. Men poutèt gen yon lavi ant mwen menm e li menm, e se de eleman sa m ta pale w la, la kominyon ke m te jwenn nan foumi an, misye pandye dèyè m. Li la wi, misye la wi. Ou ta renmen wè l? Hein misye la wi. Kote w ye? Kote w ye? Gogo vin non pou yo wè w. Vini pou yo wè w pitit. Se yon leson n ap anseye, se yon lekòl n ap fè aswè a. Vin devan la, vin la pou yo wè w. Hein pou yo wè w. Paske se yon lekòl n ap fè. Misye gen 26 an depi l avè m. Li marye, li gen pitit, li gen madanm. Sa misye pèdi dèyè m, li gen kay li, li, se kote, se pou l pran libète l, ou konprann? Paske lè w trete yon moun kòm esklav, jou l jwenn yon ti kras libète a, bon prizonye pete prizon soti. Gade, misye. Bon li pa ka viv san mwen non. Pandan m nan peyi etranje, epi m gen adrès misye m voye transfè pou li. M voye transfè pou m konn kay li, m konn nimewo, m konn nimewo trans, nimewo kay li, nimewo transfè, tout bagay pou li. E li menm li vin santi yon jwa. M achte tè pou li pou m fè kay pou li. Pandan m achte tè pou li, pou m fè kay pou li, annatandan m fè kay pou li a, m ap peye lwaye pou li. Èske w konprann byen? M pa di sa pou m montre w sa m fè non. M di w sa pou m montre w le mécanisme de la vie, ou menm k ap trete moun kòm esklav. Ou menm timoun ki ret avè w pa menm gon bwòs dan pou l bwose dan l. M te ba w istwa de nèg sa a, m te di w madanm mwen te trete l mal. M te ba w sa nan mesaj. Madanm mwen te trete l mal, paske madanm mwen se pitit manman n papa l, madanm mwen pa konn lavi domestik. Ebyen mwen menm m te ret a yon frè m an 67, m konn lavi domestik, lè madanm mwen ap trete l mal, lè madanm mwen separe manje, voye manje ba manman l, voye manje ba zanmi n, ti kras manje k ret pou misye a pa sifizan. K ap pede bwote dlo tout lajounen pou al achte glas, m oblije retire yon bagay nan asyèt pa m nan m kouvri misye. E madanm nan yon ti jan move, li wè m yon ti jan afekte misye twòp. E toujou ap rele nan tèt li, toujou ap maltrete l. E gon dènye lè, lè madanm nan wè misye ap vin pote bwòs dan nan menm tib pat familyal la, madanm nan vekse. Madanm nan santi se pou l ta gon lòt, se pou l ta gon on lòt freska akote, men l pa t dwe sèvi nan menm tib pat la. E madanm nan mal aji avè l. E yon jou madanm nan rezoli, madanm nan mete l deyò. Pandan m sot legliz, m wè yon ti boul bagay atè a. M di, ki moun ki la? Sa ki la? Li mwen menm wi. M di, ki moun sa? Li m gogo wi. M di, o, sa w fè la lè sa a? Li di, matant mwen di m m p ap dòmi nan kay la, swa l mete m deyò. M pa di anyen. M antre nan chanm nan, m al kot madam nan. M reveye l, m di, Wislèn, apa gogo di m ou mete l deyò? Li di, wi, m di, ti gason sa a frekan twòp, se ou menm k ap pede ti ba ti gason sa a pye isi a, mwen m mete l deyò. M di, bon, madam, Pandan w met misye deyò a, mwen menm tou m deyò. Misye s on domestik yo leve kont li, mwen menm tou m t on domestik ki te ta yon frè m, yon domestik an difikilte, Le monde des domestiques oblije an difikilte tou. Ebyen pandan madanm nan te mete l deyò a, mwen m t al dòmi legliz la mwen menm. M t al dòmi sou ban yo. M pa t pase dè do madanm al kouche, paske misye an difikilte. Madanm nan di misye p ap dòmi nan kay la. Ebyen m solidè avèk misye paske misye domestik li ret avè m, mwen menm tou m te domestik, sa vle di m konn lavi domestik. Mwen t al chita mon frè. Men byeneme, m oblije ap fè kou avè w dan le sans pratik. Sa k fè w pa wè bèl chemiz sou misye. Konprann? Se an vwayaj nou ye. Misye vin lakay mwen, li pral Gonayiv, li pral wè manman m, li pral sesi, li pral pote kraze ba madanm ni, ba fanmi l, pou l tounen vin jwenn mwen. E se yon vi n ap fè ansanm. Si m mal aji avè l, li mèt ale. Men lakòl sa k kole nou an, yo rele l lakonpreyansyon. Ou pa remake gen yon lakòl ki kole nou? Pandan nou vini la, nou fèk vini la, pandan nou fèk vini la, epi m di mesye bon, m ap siye machin nan, epi ann al legliz, ann ale, ann ale. Misye ap manje, misye ap manje, li pran de twa kiyè manje, m di ann ale, ann ale, sòlda, sòlda! Epi yo kite manje a sou tab la, epi gaz kole. Nou fèk vini. Pandan y ap fè ti manje a, mwen m poko manje ditou. M vini, m siye machin nan, epi m vini. Paske n a gen tan. E travay Bondye. N a gen tan. A pa manje, manje la. N a gen tan manje, pa vre? Enben. Ebyen, gon jan w sèvi Bondye. Bondye fou pou ou, wi, tande. Gade, m ap reflechi sou sa. Si jan nou chache lajan, nou chèche Bondye konsa, n ale. Gade yon deklarasyon, gade yon deklarasyon yon otè fè nan yon kantik. Otè a di, Mwen kite l m ap chèche lajan, Kris pou mwen, Kris pou mwen. Mwen gen kichòy pi konsekan. Kris pou mwen. Si ou ban m. Si. Tou. Kris pou mwen. Nan san. Lè. Lè tan m rive pou mwen mouri. Lèse. Gad. Mwen m pap kriye. Mwen m pap kouri. Alelouya. Kris pou mwen. Si jan nou chèche lajan, jan nou chèche des choses matérielles, nou ta chèche Bondye konsa, n ale. Jodi a, gade yon pwoblèm, gade yon desepsyon Bondye pran nan men nou. Ou pa ta janm imajine se yon desepsyon li ye. Se yon desepsyon pandan yon moun pa ka mache san selilafòn li. Epoutan, pandan selilafòn li nan men l nan, li pandye l sou li, li kwoke l sou kote l, l ap vin legliz, li pa gen yon chan desperans. Li pa gen yon bib. A, sa se yon kalòt Bondye pran nan men nou. Se yon fyète jodi a pou moun pandye yon selila. E lè yon kanmarad rele l legliz la pou l kouri al jwenn, menm si l an plen sèvis, se yon kalòt Bondye pran nan men l. E se yon fyète pou jèn fi a vin legliz la, yon selila nan men l, ou mande l kot liv chan. A, se yon dlo nan je wi sa ye. Se yon chagren li ye, se yon tristès wi li ye. Pou w ap vin legliz, ou pa ka vini san ou pa vin avèk selilafòn ou, e ou pa gen liv chan. Mwen sa fè m tris mwen menm. Si mwen menm lòm, sa fè m tris. L'homme pécheur voir le Dieu tout puissant. Men selila fò ou fè anpil eksè pou gon selila, ou pa gon liv chan, ou pa gon bib. Sa son kalòt Bondye pran nan men nou. Petèt ou ta di, sa k fè m sa ap di sa, paske l pa genyen, m gen 4. M gen 4. M gen inivèsèl, ke m nan peyi etranje, ke m Ayiti, m sèlman chanje pyès ou konnen yo chanje ladan nan, m gen 4. Men m pa oblije vin legliz avè l. E legliz m ye. Epi gen okenn moun rele m, legliz m okipe. M pa janm mache avè l. M kite l, m kite l nan machin nan, m kite l nan men mesye yo, m kite l nan men moun lè yo rele m, y a pran kòl la pou mwen. M pa gen anyen k ap vin antrave m a Bondye. M pa ka legliz pou moun ap rele m. Ki jan fè l rele m nan? M okipe. M nan pye Bondye. Petèt Bondye, se otravè yon kantik li ka beni m. Epi nan kantik la, epi yon kanmarad sot kote, se di dyab antre nan kè l, epi l rele m, epi l deranje m. M pa bezwen anyen deranje m nan Bondye a. Men m bezwen gen yon aptitid, m bezwen gen yon eklerasyon, m bezwen gen yon iliminasyon an se ki konsèn lè choz de Dye. M oblije gen swen pou m sèvi Bondye a, m pa fè Bondye wont. Paske Bondye pran swen m twòp, Bondye okipe m twòp, Bondye leve tèt mwen twòp. Chak fwa m ap vin nan kwazad la, tout moun konn lè m ap vini. Bon, jodi a m ap vini, anpil moun pa ka konnen si m ap vini, paske m pa vin nan menm machin. M vin nan lòt machin. Bondye fete avè m. Bondye pran swen m. Bondye beni m. M vin nan lòt machin. Tout moun wè yon pikòp, yon pikòp wouj make Mèsi Jezi. Bon, jodi a m vini, m vin nan odeo. Bondye pran swen m. E men odeo a nan kon odeo vè, Bondye pran swen m. Se pa achte m achte l nan fè enteresan. Yo ban m yon lèt pou m al nan Akachon 32, epi m lonje lèt la bay, epi yo ouvè baryè yo ban m odeo a. Yo ouvri baryè, lè m lonje lèt la bay, yo di m, e mesye Telor, kilè w ap vin pran odeo a? M di bon, finalman m pral fè yon remiz, m pral fè yon garaj pou li, m ap vin pran l lendi pwochen. E lendi ki te 10 janvye, lè m parèt, epi yo ouvri baryè a. Se pa swè m. Dieu m'a fait grâce. E mwen menm se ta tout yon fyète, sa k fè m di w semèn sa a, m mande w swen nan afè Bondye a, ou soufri twòp. M mande w swen nan afè Bondye a, ou redi twòp pou gon bagay. Gen de moun tou sa l gen se redi l redi. Men gen Bondye mesye, ou redi twòp. Ou tèlman redi ou vyeyi, ou sanble yon vye granmoun. Pa bliye aswè n ap pale de l'homme avant et l'homme après. E se lòm avan sa e lòm aprè sa ki trennen nou vè la fourmi. Nou twouve de fakilte nan foumi an, la communion et la communication. E nou di si lòm te prete nan men foumi sè de fakilte, nou t ap viv ere. Ou pa t ap gen okenn ayisans. Ou konn gon ayisans poutèt on pè soulye ou achte. On vye soulye ki nan pye w. Moun nan al avè w nan magazen an, se li k di w pran soulye sa a, nan kè l li pa kontan, poutèt se nan pye w soulye a ye a. Nan sal de klas, poutèt ou entelijan ou ka mouri. Men kilè n ap pase enpas sa a, mesye dam? Poutèt ou entelijan, Matant ou ka detwi w paske pitit li yo pa sou lekòl. Sa fè l mande yon entelijans o sipèlatif pou nou sèvi Bondye pou l defann nou kont moun k ap pèsekite nou, kont moun k ap konbat nou, kont moun ki pa vle nou rive. Nou bezwen yon atachman close avèk Dye. Paske yon entelijans ou genyen ka antre nou antèman, simityè, sèkèy. Poutèt ou entelijan. Poutèt ou gon aptitid. Gen moun ou konn sa l genyen. Ou pa ka fè yon bagay de fwa devan l. Epi li gentan sezi l. Li gon aptitid. E menm entelijans sa l genyen an, li ka antrene yon kriz. Li ka antrene, yo prete yon liv nan men l, epi l distrè. M t ap pran yon kou nan yon kolèj. Pandan m ap pran kou nan kolèj la, gen yon pwofesè filozofi k ap dispanse yon kou nan lòt sal la k tou pre m nan. Pandan misye ap dispanse kou a, pwofesè a tèlman elokan, li tèlman pale byen, li tèlman gade, li dwe de sa l ap di a. Pwofesè ki nan klas pa m nan, li kouvri l wi. Li kouvri l. Yon pwofesè elokan, sèvitè, yon nonm vrèman dwe. Monchè w konnen, menm pwofesè sa a, pwofesè filozofi sa a, pandan m t al fè misyon lòt bò Koridon, lòt bò Koridon, Pwenndèmang, apre Gonayiv, pandan m kanpe sur le rivage de Koridon, epi m wè menm pwofesè sa a, a yon bout pantalon pye atè, do toutouni, cheve abandone. Hein, l distrè, hein, l distrè. Mesye, m ap sonje lè pwofesè sa t ap dispanse kou nan kolèj la, Doktè an filozofi. E jodi a, gade, gade, gade yon vale. Jodi a, gade, gade, gade yon finalite. Jodi a, gade yon sware. E m te kanpe bò rivaj la, m ap gade ale l, ale l, ale l bout kanson, pye atè, do toutouni, cheve abandone, pwofesè an filozofi. Si m ta vle di yon mo, m t ap di, yo fè l sa. Ou tande sa m di a? Ki sa m di? E si w ta vle anekse yo fè l sa a la mechanste dèzòm, ou ta di yo fè l sa paske l fò. E yo fè l sa, li sibi sa paske l pa t gen Bondye. Paske si l te gen Bondye pou kore, paske jodi a pli ke jamè, nous avons besoin Dieu. E pou tout rezon. Nou pa bezwen Bondye pou delivrans sèlman non, men nou bezwen Bondye pou kore. Nou bezwen Bondye pou ede n pote sa n ap pote a. E se sèl Bondye ki ka ede w pote sa w ap pote a. La valè, kisa w ap pote? Ou pote valè, ou pote konesans, ou pote aptitid, ou pote, ou pote yon, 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 kòman sa, sa m ta di w pote ankò? Ou pote respè de dwa, ou p ap manyen afè moun. Ou pote le kontantman, sa w genyen an, se li w genyen, se li k pa w, ou pa anvye sò moun. Apot Pòl di Timote, Si nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Ceux qui veulent s'enrichir tombent dans beaucoup de pièges. Toi, homme de Dieu, fuis ces choses. Apot Pòl di Timote ankò, Nous n'avons rien apporté dans le monde. Il est évident que nous ne pouvons rien apporter. Si w gen kominyon, ou gen kominikasyon, w ap mal pou anvye sò moun, w ap mal pou jalou sò moun. W ap, w ap, w ap mal pou avanse sou tè moun, pran tout tè, pran sesi, sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou. Kote w pral avè yo? Ou gen pou mete yo kote w te wè yo. Sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou, sa pou ou. M te vwayaje, m al Texas. Pandan m rive Texas, m desann nan lakou. Moun sa yo se machin yo vann. Nan lakou kote m desann nan la m dòmi leve a. Yo, yo, yo mete m devan yon djip. Yo di m, sèvitè, n ap ba w djip sa a wi. M di yo, m di yo non, m pa bezwen. M pa bezwen de machin. M gen yonn deja, se sifi. Yo sezi lè yo tande m di sa. M satisfè. M pa sot nan ras machin. M pa sot nan fanmi machin. M gen yon sèl machin, sa sifi. Enben, jodi a, pou Bondye ban m yon dezyèm machin li menm, se yon bagay li fè li menm. Men mwen m pa t reve sa. M te di w pandan pandan m Boston, m chita sou cha m fin preche, m wè yon mesye parèt, li di, Mesye Telor, m gen yn ane m ap diskite a Bondye sou non w. Bondye di m pou m fè yon bagay pou w m pa vle, m twouve l twò gwo. Men m pa ka reziste avèk Bondye, m ap fè sa l di m fè a. Aswè a m ap vini, m ap ba w yon lèt. Lèt sa a, m ap ba w 200 dola avè l. E ou pral remèt li nan Akachon 32, nan nimewo 1. Lè w rive la, e w ap bay lèt la. Men avan, avan w bay lèt la, li lèt la. M dechire anvlòp la, epi m gade, epi li di, resevwa pòtè lèt sa pou mwen avèk anpil respè. E m te gen 200 dola pou nou, m ba l ba nou, epi ba l kle djip la. Mennen l nan sikilasyon pou n al fè transfè de non, e ba l djip la pou mwen silvouplè. Men djip la la, men l la. Ban mwen l, ban mwen l. Lè yo lage w a yon djip vè la, yon rodeo vè, kado, fè m kado, se pa achte m achte. Kado, fè m kado, pandan m gen pikòp la menm, m gen pikòp la toujou la. Pikòp la pral gen 9 an nan men m, djip la gen 3 zan nan men m. Bondye k fè jès a sèvitè l. M pa, m pa, m pa al achte l, bay moso m ret moso, ban mwen yo ban mwen l, tande. Bay moso pa tranch, pa mwa, non. Yo ban mwen l, yo ban m yon lèt, yo di m al pran l. Men kijan Bondye, men kòman, men kòman, men kòman nou eksplike lòm avan. Lè w sous le regard de Dieu, ou soulaje, ou redi mwens. M sonje pandan m te nan Akachon 32, m ap gade yon malerèz k ap vann 2 ti lo mango. Yon malerèz k ap vann 2 ti lo mango, m ap gade malerèz la k ap vann, ki gen yon karye devan l, l ap vann 2 ti lo mango. Pandan m ap gade malerèz la, m kanpe a distans, m ap gade l pou m wè kote yon moun ta soti pou vin achte nan men l. Pa gen okenn moun ki vin achte nan men l, li dizè diswa. M kwaze bra m, m ap gade madanm nan, m ap gade 2 ti lo mango k devan l yo, epi m ap gade lè a tou k ap avanse, e pa gen twa, kat moun ki di yo vin achte. M apwoche sou li. M di, Madam, bonswa. Li di, Bonswa, mesye. M di l, Kòman w vann lo mango sa yo? Li ban m pri yo. Li ban m pri mango yo. M di, M ap achte yo. M achte tout mango yo nèt nan men l. M peye l. Lè m fin peye l, epi m di l, m ba w mango, m ba ou yo. Al lakay ou. Lè sa a, ou pa pral dòmi? Ale. Ale. Gen Bondye, tande. Gade, m pral pase yon mesaj la a. Yon mesaj jeneralize. Ou konn kisa mesaj la di? Soulaje m. Bondye va soulaje w. Ou pa ta renmen pase mesaj sa a? Soulaje m. Bondye va soulaje w. Èske nou tande? Soulaje m. Amelyore kondisyon de vi m. Bondye va amelyore kondisyon de vi w. Ou redi twòp. Ou goumen a lavi a twòp. Ou pa tande sa m sot di w talè a? Si aktivite nou mete pou n fè 10 kòb, nou te mete yo konsa pou n sèvi Bondye, nou te mete yo konsa pou n vin legliz, nou te mete l konsa pou n vin devan Bondye nan respè, Ou ta sezi wè Bondye sa a. Ou ta sezi wè repons. Gade, m al preche levanjil Kafou, nan legliz endijèn nan ane 93. Depi 24 an m ap preche nan legliz sa a. Lè m ap pase bò legliz la, m wè yon eleman avèk yon bwòs nan men l, yon chany. Depi 24 an m je la. E jan bwòs sa nan men nan genlè lap mouri a bwòs la. Yon vye chany. Gon lè m mete pye m sou bwòs la, m mete pye m sou bwat chany an. M fè misye netwaye soulye m. Lè misye fin netwaye soulye m pandan m prale, m ba misye 50 dola. E vye nèg bwòs sa. Bon kilè lap manyen vye bwòs. M ta renmen w pase mesaj sa pou mwen ankò tande. Di zanmi kote l ba nou lanmen. Di l soulaje m. Bondye va soulaje w. Ou menm ou mache nan jèn, ou mache nan priyè. Mwen menm se pa la m konprann levanjil la. M konprann levanjil la nan soulajman ke w bay vwazen w nan. Epi se la soulajman pa w la ye tou. M panse ke nan konpreyansyon bay vwazen w nan, epi se la konpreyansyon w nan. Pandan m pase, m pase, m pase Kafou, epi m wè misye chita, misye ap bose, misye ap bose, misye ap bose. Epi m pase, m lage yon 10 dola ameriken nan men l. Chak fwa m pase, m fè sa, chak fwa m pase, m fè sa. Men nèg sa a, genlè l ap mouri. Li pap janm ka di l vin achte a vye bwòs, 1 dola, yo netwaye soulye, 1 dola. Nan semèn nan la, sa m pral fè pou li mwen menm. M gentan kòmanse, m gentan pale bòs la sa la, nou pral fè sa. Nèg sa w wè m mete kanpe la, se yon gwo bòs, li k fè tout pòt kay mwen, li k fè kabann nan chanm mwen m dòmi. Nèg sa w wè la, yon gwo bòs li ye. Men m pa kite l fè metye a jan mwen menm m te fè l. Moun konn vin ap joure m pou travay. Non, m achte tout founiti ba li, li travay, epi mwen menm m ba l kòb, m pa nan peye l, m ba l kòb. Enben sa m pral fè nan semèn nan, m gentan pale l deja, vye chanj sa. M pral fè yon bwat pou li. M pral fè yon bwat pou li nan semèn nan m pral fè l e m ap met bagay pou l gen pou l vann. Pandan l ap pede fè kout bwòs la, epi y ap di m vin achte. L ap vin achte yon sirèt. M gentan pale bòs la deja. Depi lendi kwazad la fini an, li pral fè bwat la. Li pral fè bwat la e divize l an konpatiman e m ap ba l tout sa l ap met anndan l yo nèt. Epi la, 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 li poko konn sa non mesye, mesye bòs la, li poko konn sa non. Sa nan tèt mwen mwen menm. E lè m fin ak kwazad la, si e pa t kwazad la la, depi demen m t ap fè bòs la rete pou l kòmanse travay. Men m bezwen ba l eksplikasyon, divize kouvèti a an konpatiman, hein, l ap vann bonbon. Se sèl sigarèt li p ap vann. L ap vann sirèt, l ap vann tout bagay nèt. Epi m ap leve l nan machin mwen, epi m al depoze l bò kote l ap pede voye kout bòs la. Nan semèn pwochèn nan, m ap fè sa. M ta renmen w konprann. Ou menm ou viv pou tèt ou sèlman. Kòman w vle pou pa al lopital? Lè, lè, ou se yon do kiyè w ye. Lè w gen yon 10 kòb nan men w se pou ou sèlman l ye. Kòman w vle pou pa gen yon bagay leve dèyè kou w? Se ou menm sèlman ak fanmi w k ap mennen. Kòman w vle pou anndan kay sa a pa gen yon tèt chaje, pa gen yon monte desann? Ou manke soulaje moun. E m mande w aswè a, Soulajman w p ap soti pa lefèt ke w konn lapriyè, non. Men soulajman w ap soti dan lefèt ke w trete moun kòm moun. E m di w sa, m egzòte w aswè a, nan premye jou kwazad la, e pou w soulaje moun, pou w sispann bwè siwo, pou w soulaje moun, pou w sispann ap pede bwè grenn, ou bwè twòp grenn. Bondye gran. W al lopital twòp. Depi aswè a, m bezwen yon lòt tretman pou vi w, tande, m bezwen yon lòt tretman pou vi w, men tretman sa pral kòmanse nan soulajman w ba moun. Nan konpreyansyon, nan abi de konpreyansyon, ou pral kouvri moun, epi w a wè si Bondye p ap kouvri w tou. M mande pou w kouvri moun, pou Bondye ka kouvri w ou menm. Jodi a yo fè levanjil la yon levanjil trafik, levanjil lapriyè, levanjil nan jèn, levanjil dans priyè. Non! Se yon dwòg sa ye. Kòman w ta vle w al kote yon moun ki malad, ki nan difikilte, olye w ba l kòb medikaman, olye w kite yon ti kòb bò kote l pou l ka fè yon bouyon, yon soup, ou ranje kò w se sèl priye w ap priye avè l. J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de. M pa ladann papa. Pa met pa met non m tande. Fè priyè pa nonmen non m. Nan rakèt sa fè priyè. Gade. Wè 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 semèn sa la. M mande w pou w swiv l avèk swen. Anplis de dolò ou konn pote nou fè sèvis d'action de grâce la gade. Lapè Bondye avèw. Lapè Jezi bay la avèw. Nou salyew dans le précieux nom de Jésus. Aswè a nou vin ankò. Tan yo pwale an redwisan, jou y ap fini. Yo oblije fini kanmenm. Nou te la, nou te vini e nou oblije ale. Se konsa pwogram. Ebyen nou toujou gen menm vèsè, 1 Pyè 4 vèsè 7, ki di la fin de toute chose est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. E aswè a nou genyen kòm twal de fon oubyen de sijè, L'homme devant Dieu et l'homme devant la société. Se sa nou genyen kòm twal de fon, L'homme devant Dieu et l'homme devant la société. Seigneur Dieu Tout-Puissant, merci beaucoup pour la manifestation spectaculaire ke w fè nan yon katye, nan yon kwen ri, nan yon kwa. Seigneur Dieu Tout-Puissant, merci beaucoup. Ou pran ke chak moun ki vini la leswa, li santi se yon sware pou li, yon benefis, yon vi, yon jwa, yon trankilite, yon repo, yon pè. Ou pran ke gen kèk moun k ap mande, lendi, kote l pwale? Men kanmenm, se konsa w fè li, un temps pour ensemble, un temps pour éloigner, un temps pour disperser, un temps pour séparer. Se lavi, e se konsa Bondye vle l. E mèsi dèske w te fè nou vini. E jiskaprezan, nou rann nou kont ke Bondye avè nou. Li epanye nou, li kouvri nou, li sekirize nou. E an depi de tou sa dyab la ta gen nan tèt li kòm sipriz, jiskaprezan, Leseyè minote l e l pa ka fè sa l vle. E nou demere konvenki ke le diable est un adversaire, est un ennemi enchaîné. Li pa ka fè tou sa l vle, lamò de moun ki pase pre l. Men li pa kapab libreman, tankou on lyon ki kite kaj li, Lesyèl anchene l, li pa ka fè sa l vle. Enben, Seyè, nou mande w tanpri, ede chak moun ki la, pou yo jwenn grenn mo pa yo a. Gen moun ki bezwen yon grenn mo pou lavi. Gen moun, Seyè, li gen yon desizyon li pral pran, li bezwen konn sa pou l fè. Anpil moun pale avè l, men l poko satisfè. Li gen yon dènye grenn mo l bezwen, men se nan bouch Bondye pou l soti. Zanmi l yo pale avè l, manman l pale avè l, papa l pale avè l, Pastè legliz li pale avè l, men l santi jiskaprezan li poko ajiste. Li bezwen yon grenn mo pou l ajiste, pou l chita, paske gen de desizyon moun ap pran, se yon desizyon ki gen repèkisyon sou tout lavi. Li fèt mal, li fèt mal nèt, li fèt byen, li fèt byen nèt. Alò, Seigneur Dieu, que ta main, que tes yeux, que tes regards soient sur son peuple, non seulement pour ce soir, mais pour jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Lapè Bondye avè w. Aswè a, nou vle pale sur l'homme devant Dieu et l'homme devant la société. An nou pran l'homme devant la société avan nou pran l'homme devant Dieu face à la fin. Paske lafen an, li inevitab, li iminan, l ap. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Lapè Bondye avè w. Lapè Jezi bay la avè w. Enben pa bliye nou te di aswè a, l'homme devant Dieu et l'homme devant la société face à la fin. Lafen an, tout moun wè l, li make, li klè. Nou te di nan 1 Pyè 4 vèsè 7, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. E nou di yon pawòl, lafen an li non sèlman iminan, men l markan tou. Li make pa lèzevènman. Il y a les événements ke nou kapab souliye, le retour de Jésus-Christ et les événements du monde eksplike sa, que Jésus est proche et à la porte. Men sa nou genyen pou nou make oubyen pou nou souliye, li nesesè pou tout enstans jwe wòl yo nan lafen an. Se kòmsi m santi lafen an se yon òkès li ye. E òkès sa a, nou antann ke li gen yon pleyad de mizisyen, d'où les musiciens, chak mizisyen yo ame yo d'instriman yo, men il faudrait que chak mizisyen jwe enstriman pa l la, malgre son yo varye, malgre son yo divès, men kanmenm yo gen pou yo rankontre nan armonizasyon. Nou dakò? E, tankou yè swa, Bondye t ap pale, e gen anpil moun ki fache, ki estomake, ki di, pawòl ki te pou di yo, se pa la pou yo te di l, se anndan legliz ki pou di l. Sa se moun k ap fè lojik, k ap fè analiz. Paske gen de moun, ou pa ka blese pou pè alkòl. Gen nèg ki tèlman pè alkòl la, li pè l menm nan boutèy, pandan w poko menm ouvè l menm. Paske, anpil bagay n ap di pa di nan lari, lari konnen yo. Bon, n al ka bòkò yo wè nou. N ap vin fè, n ap fè, bagay n ap fè a, se ti lago kache. Paske menm jan w wè peyi Dayiti, nan jan w wè li la, gran nèg milyonè yo, yo p ap janm vle l chanje non. Y ap vle pou yo toujou konsa, pou yo gen monopòl yo, pou yo rich, pou yo milyonè, pou malere a toujou atè. Yo p ap janm vle peyi a yon peyi de dwa, kòm Monreyal, yo mete taks sou menm yon kreyon. Yo p ap vle. Se menm jan anpil nèg ki estomake a, li move, li fache, li se pa sa pou te di nan lari a. Kisa l fè pou chanjman li menm? Li pa vle chanjman. Li vle pou bagay la toujou ret konsa, pou l toujou vwayaje, toujou lajan, toujou milyonè, pou malere a toujou vin devan l, epi l a ba li sa l vle. Men Bondye li menm ki mèt travay la, li p ap vle jan nou konprann nan. E kounye a nou rive nan yon degre la, yo mete rach la nan pye bwa a, pa gen reyinyon ankò. Ebyen pa bliye aswè a nou fè ti retouche sa pou ou, pou anpil nèg ki estomake, ki fache, ki di non, se pa sa pou yo te di nan lari. Yo pa di l nan lari, li fèt lari konnen l. Gen lari k pi konn afè nou pase menm nou menm k ap vin ba li. M pa t di w yon pastè k al depoze yon lajan labank, direktè bank la di l, se lajan legliz, kòman fè se ou menm ki vin depoze l la? Kot komite legliz la? W ap betize la, se verite a rive lè l pou l soti wi papa. Ke w te fache, w estomake, se pa bagay nan liv ki la non. Lè yon fanm rive lè pou l akouche, se pye timoun nan ki parèt. Doktè a pa preskri non, se men l ap foure anndan fanm nan. Pa gen preskripsyon ankò, ti preskripsyon, analiz, sa w ap pran 3 fwa pa jou. Non! Se yon dam k an danje, nou vle sove dlo a, nou vle sove kanari a. E tout nèg ou wè k fache, tout nèt se magouyè. Raketè, yo pa vle anyen ranje, y ap vle pou toujou domine yon pèp, toujou kanpe sou yon pèp, pou yo toujou ap vwayaje, toujou pil lajan nan men yo, pou frè a toujou pa ka fè yon kay. Men nou pa pè yo nou menm. Bondye rele nou, n ap travay. E nou santi apati de nou menm revolisyon ka kòmanse, e se pou l kòmanse. Sistèm on sèl grannèg chèf la k ap domine rich e milyonè a o detriman de tout on pèp, li lè pou sistèm sa ale. E nou mande nèg yo, yo mande yon depa volontè. Nèg k ap souse pèp kon sansi, nèg ki byen, ki rich, e pèp la, pèp la nan di jèn fi ap vyole, gen de jèn fi pou yo peye yon kou pou li, nèg la oblije kouche l. Sa terib! Men sa k fè jwa kè m, tout nèg ki kont mwen yo nèt, tout nèt se magouyè. Nèg verite pa ka kont mwen, epi nèg homme de Dieu pa ka kont yon nonm k ap pale de Dieu. E m gen analiz, m gen revelasyon Bondye ban mwen, tout nèg nèt ki kont mwen, tout nèt se magouyè. Bondye di m sa, l revele m menm. Li di, si se yon homme de Dieu ki te kont mwen an, m t ap tris. Men lè nou pran lavi nèg ki kont mwen yo, yo tout pa gen bon temwayaj. Lè yo ba w preche, piske w pa preche nan sans yo, yo pa ba w preche ankò, yo wè w nan lari y ap griyen dan. Mwen, m p ap griyen dan magouyè. Enben, pa bliye, nou di aswè a, lòm devan Dye, lòm devan lasosyete, fas a la fen. Fen an, tout moun wè l, li klè. Nous sommes à la dernière page de l'histoire. Si apot Pyè deklare la fin de toutes choses est proche e ke li iminan tout moun wè l, enben jodi a, nou menm k ap reflechi, nou menm k ap preche, nou menm k ap li Labib, nou sonje nan Levanjil selon Sen Matye, pandan Jezi t ap soti nan tanp la, mesye disip yo tèlman te nan dòmi, y ap bat pou yo wè si mèt la va gade konstriksyon, gade kay, gade penti, gade achitekti. E alò ke mèt la gen yon misyon espesyal, rasanble lòm menm jan devan chak legliz ou on lakwa, ou on anblèm lakwa. E dans la mission de la croix, ou jwenn pou fòme lakwa, il a fallu deux poteaux. Le poteau horizontal et le poteau vertical. Dans le poteau horizontal, c'est le rassemblement des hommes de toute race, de toute nation, de tout peuple, de toute culture, de toute langue. Et dans le poteau vertical, c'est rapprocher l'homme de Dieu. Yn fwa nou fin antann, nou fin fè rasanbleman an, kounye a nou pral pran le poteau horizontal pou vin ajiste dans le poteau vertical, sa vle di pou mennen lòm ba Bondye. Jodi a, jan nou wè dosye a, jan nou wè l, nou menm ki homme de la religion, tankou mwen menm pèsonèlman, m pa priye pou Ayiti nan priyè m. M wè yon bann nèg priye pou Ayiti, m pa ladann mwen menm. Yo mèt fè priyè pa lonmen non m, m pa nan okenn priyè pou Ayiti. Men rèv pa mwen, se pou m chanje anviwònman ki bò kote m nan. Se rèv pa m sa. Moun ki bò kote m nan pou m trete l kòm moun. Se la mwen menm, se la refleksyon pa m. M pa nan okenn charad priyè pou Ayiti. M pa ladann. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, yo konplis nan pwoblèm peyi Dayiti. Nèg ki milyonè ap toujou milyonè, nèg ki rich la toujou rich, epi la, l ap fè w leve men w anlè pou w fè grimas. Mwen m pa nan grimas sa. Mwen menm m vle, m te di sa Monreyal, pandan m te nan legliz Batis de Siyon Monreyal, m te di sou chè a e pastè a te estomake lè m te di sa a, m di fè lekti d'un texte, ou poko gen pèmisyon pou preche toujou non. Ou fè lekti de tèks la, ou bay tout referans, ou fè egzejèz, ou fè tout bagay, jiskaprezan ou poko gen pèmisyon pou preche. Ou pral jwenn pèmisyon pou preche a moun ki fonksyone avè w yo, kòman w trete yo, epi kounye a ou ka preche. Pastè a fache wi. Misye move wi, poutèt m di sa sèlman. Sa sèlman m di misye move wi. M di w ou mèt te etidye kote w vle etidye, ou poko ka preche san moun ki viv avè w poko ba w pèmisyon. Ou gen dwa fè lekti epi nèg ki viv avè w la oubyen gadyen k ap ouvri baryè w la, li di s on malveyan ou ye. Ou poko ka preche non. Malgre w fè yon bèl lekti, ou li yon bèl tèks, e ou gen tout papye w, tout premyèman, dezyèmman, ou poko ka preche frè m. Paske yo bezwen nèg ki pou preche nan tan sa a, fò l imanism. Imanism, imen. E fò l trete moun kòm moun, nèg ki pou preche nan tan sa a. Nan tan sechrès, nan tan lavi a di, nan tan yon manman gen plizyè timoun lekòl, li pa t pran kanè ane presedant lan, epi kounye a kanè ap double sou li, pandan m preche la, fò w imanis, fò w imen. Pale franse, di bèl pawòl nan radyo, fè anons, tout jounen revèy, tout jounen kwazad, sa se tentennad. Pandan m preche la, fò l gen kè, fò l imen. E se pa mwen ki di sa pa eksè de langaj non. Nan levanjil selon sen Matye, chapit 8, Jezi rankontre yon ofisye women. Nèg revòlvè, nèg zam, nèg galil, nèg falk, nèg ki gen zam mètriyè nan men l. Epi ofisye a abòde Jezi, li di, Seigneur, mon serviteur souffre de paralysie à la maison. Ofisye a abòde Jezi pou sèvitè l ki soufri de paralysie à la maison. Jezi tèlman sezi pou l jwenn yon imanism, yon kè imen nan ofisye, nèg zam, Jezi twouble. Epi l di ofisye a, Jure, je le guérirai. Ofisye a di, Maître, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. Dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Jezi twouble ankò. Nan refleksyon teyolojik la, yo di, l'étonnement du maître. Mèt la etone devan ofisye nèg zam, nèg revòlvè nan senti, epi pou l gen gwosè kè sa a, pou l panse a sèvitè l. Li ta panse a madanm li, li ta panse a pitit li, menm jan anpil nèg ap fè pitit yo pati, menm si yo wè gen moun, gen timoun nan legliz la ki gen menm laj a pitit yo, men se pitit yo k ap mennen. Pitit yo chanpyon, al lekòl gran kote, e yo wè ti malerèz la, a yon ti chodyè devan l ap fè yon ti dous, ap kwit yon ti manje, menm yon chodyè, menm yon mamit diri yo pa ba l anplis, sèlman li la pou l kontanple yo, lè yo vin soti, y a manyen tèt li, men l toujou a ti chodyè a, pa gen moun ki menm vle amelyore lavi l, e se tout tip nèg sa yo ki fache a. E nou di yo, yo mèt fache, yo mèt estomake, rèy yo fini. E l ta pi bon pou yo gen yon depa volontè, kite tout bagay la, epi vire n ale. Al banboche, al jwi nan peyi nou, al jwi a madanm nan, kòm madanm nou pa la, madanm nan peyi etranje, al jwenn madanm nou, e kite legliz la klè pou sèvitè legliz la, pou pitit legliz la sèvi legliz la. Ebyen, pandan Jezi kanpe devan ofisye a, ofisye a di pawòl la, mèt la tèlman twouble, e mèt la vire. Labib di Jésus retourne pour parler avec ceux qui le suivaient. Et il leur dit, Je vous le dis en vérité, même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Bon, mèt la te di, si se li ki te di l, yo ta fache tou. Li di, menm an Izrayèl, menm moun ki gen Bib, menm moun ki etidye, ki fè doktora, li pa jwenn kè sa a nan li. Nèg ki gen Bib, wi. Yon nonm ki gen Bib, li ta ka sansib. Yon nonm ki gen Bib, se la parole de Dieu. Ou pa ta ka pran yon nèg Bib, yon nèg revòlvè, epi pou nèg revòlvè a pi sansib ke nèg Bib la. Sa terib wi, mesye. Sa se laverite. Lè w di laverite a gran V, se pa moun ki di l la ki fè l verite non, li verite an li menm. E li dwòl wi la. Pou yon nèg ki gen revòlvè, li pi imen ke yon nèg ki gen Bib. Se pa moi qui l'a dit, c'est le Maître qui l'a dit. Le Seigneur déclare, je vous le dis, même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Et je vous déclare, vous allez voir les hommes viennent de l'Orient à l'Occident et seront à table avec Abraham, Isaac et Jacob. Et cependant, le fils du royaume sera jeté dehors. Se mèt la di, mesye. Sa pou m di, nan Matye 8, w a wè l. Nan Matye 8. Nan Matye 17, Jezi rive nan yon koridò, nan yon kafou pou l peye enpo, li pa kapab tèlman afè l pa bon. Epi l di Pyè, n ap degaje n pou n peye enpo a wi. Al nan lamè a, w ap jwenn yon gwo pwason. Rale l. Epi w ap jwenn yon pyès lajan anndan bouch pwason an. Lè w fin pran pyès lajan an, al peye pou ou, epi peye pou mwen. Bon, mesye, kote nou ye? Mesye, lè verite a li rive lè, lè fi a pral akouche a, jou a se 9 mwa, li lè pou l akouche, li bay dlo, li make, e li pral fè kouch. Si li pa gen okenn difikilte nan peryòd gwosès la, l ap fè yon kouch nòmal. Se nan kouch nou ye la, nan kouch nòmal. Nou pa ta swete fè sezaryèn. Men jan lèzòm k pran kwa ap fache pou levanjil, ap pede pale anpil la, enben n ap fè sezaryèn. Non, non, si l pa ka fè kouch nòmal, pou fanm nan make, pou l ap bay dlo, epi pou l ap fè ti doulè entèmitan ap frape l, nou ranje kò n pou n kanpe an kwa, pou pitit la vin de pye devan, oubyen pou pitit la monte anba lestomak li, n ap fè sezaryèn. E nou menm nou klè, Bondye avè nou, tout nèg ki estomake l p ap bon pou yo. Tout nèg estomake fache ap pale, ap pale de rido, kache de rido, lè a rive pou fi a kouche, inevitableman, jounen an p ap pase san l pa kouche. Si l pa fè kouch nòmal, n ap fè sezaryèn. Pa gen plezantri nan sa. Paske wa imajine, Bondye pa ka voye yon nèg nan yon zòn pou l ap vin pale fò pou ta konprann se konsa konsa l voye l, li ame l. E tout nèg ka konprann nan mechanste, nan malveyan, anpil bòkò, wangatè, masonlòj, yo p ap ka fè levanjil san anyen. E si yo betize levanjil, sa ap chante antèman yo. Ebyen, pandan m te nan legliz Siyon, lè m di pawòl la, m di, yon nonm fè lekti. Ou poko gen pèmisyon pou preche, se moun ki sèvi avè w, moun ki dòmi leve. Wa sezi wè nèg ki pral preche a, se gadyen n ki pou ba l pèmisyon pou l preche. Gadyen k ap ouvri baryè pou li, se li ki pou ba l pèmisyon. Lese pase a, siyati a, se gadyen k pou siyen nan jan n trete gadyen an. M gen chofè m ki kondwi machin pou mwen. Epi kèk fwa m konn antre la, m pa gen sèvis, m pa gen legliz, epi m antre m chita chita m, e kote m ap pran ti repo m, kote yo ranje e lieu de repos m pou mwen. Epi m wè chofè ap monte eskalye, li pot soupe pou mwen. O! Ki yon chofè pot soupe pou mwen? M te ba l achte soupe, men poutèt gen lavi antre nou. Chofè a pote soupe pou mwen. E moun nan kay la fache, paske soupe m sou tab. Epi chofè a vini avèk poulè anbwate. Li di, sèvitè, men sa m pot pou ou pou soupe aswè a wi. Espri k nan mouche a tèlman frape m, se sa l pote a m soupe. Enben, lè m te di sa Monreyal, pastè a te estomake a, misye di yon lòt sèvant, li di sèvant lan, ane pwochèn, m p ap voye chèche sèvitè a. Se sa l di. E lè sèvant lan rele m, li di m, sèvitè, e pastè a di ane pwochèn li p ap voye chèche w non. E pastè. M ap mande desanm kon jou Pannkòt la. Ak pwisans vin touche pèp ou. Desanm dezyèm touche nan moman sa. Santi nou atriste, vin konsole. Ou menm sèl k ap ban n fòs pou n viv, viv nan nou. Sentespri ranpli nou nan moman sa. Nou konnen ou la, ou ka touche nou. Desanm ak pwisans ou, manifeste glwa ou sou pèp ou. Nou reklame prezans ou, Senyè. Desann, desann, manifeste glwa ou sou pèp ou.